kanpe ap fas Izo. Konn sa m di w, Izo fè moun rele m wi, di Rockstar kite sa wi. Mwen pè m wi. Kanpe ap fas Izo Vilaj de Dye. Kiyès m pè isi? Rele Izo fè rele pou l di Rockstar kite sa wi. Ki fè m bay Izo, m pran Izo e pitit gason m. Kounye a la Izo e pitit gason m. Ki fè m bay Izo chans. Izo la kounye a e pitit gason m. Paske misye fè rele m pou l di Rockstar kite sa. M kapab fas Izo. Nou ka wè Jimmy Danger. Nou ka wè Jimmy pa pè wi. Jimmy Danger kapab fas Izo. Bon, kiyès pou m pè isi ankò? Nou wè m gen moun m ka pè isi. M kapab fas Izo. Izo rele di m kite sa. M kounye a la mwen a misye kounye a pitit gason m. W ap wè kanaval misye toujou la. Izo mèt cho. M ap limen siga m tande papa. Ki moun m pè isi? Oh! Ki moun m pè isi mwen menm? Kounye a la mwen ap pale anpil, mwen ap fè bri. Oh, Ji, kòmsi m pa ke moun ap ekri m. Oh, Jimmy, mwen gon nèg ki ekri w la, gon nèg k ap joure w, ou pa janm reponn li. Oh, sa, oh, ou pè. Kiyès m pral pè la? Hein? Kiyès m pral pè la, mesye? Nou konnen m pa janm pè moun. Ou pè chinwa yo? Chinwa afè pa m yo. Chinwa afè pa m yo. Tout chinwa yo renmen m nèt. Tout chinwa yo se afè pa m. Tout chinwa yo renmen m nèt. A di kounye a la, on vye nèg, on vye nèg m pa menm konnen, m ap site non m kounye a. Kounye a, a vle di kounye a tout moun k ap joure, nou kounye a la m ap monte la vin reponn yo, vin joure, pa vre? Kounye a tout moun k ap joure m, kounye a la, kounye a m parèt tankou nèg kòmsi pa gen anyen m ap regle, kounye a tout nèg k ap joure kounye a m vin joure yo. Hein? Kasi cheri pa okipe yo, pa bò la. Hein? Kòman tande byen. Kounye a la, si m ap pran tan m pou m ap joure lemond, e lemond k atake m wi. Se lemond ki nan bif a Jimmy Danger. E pa yon grenn moun non, lemond ki nan kont avè m. Pou kont mwen m ap goumen avè yo. Bon kounye a la tout moun k ap joure, nèg annik fè live yo tonbe joure Jimmy Danger, kounye a mwen menm m pral moute m pral joure. M pral moute m pral ba l bèl, m pral moute m pral fè moun follow l. Men poukisa n pran m la? Kounye a nou panse egare. E tande, nèg yo se chyen. M se avyon, ok. Se anlè m ap pase, avyon m ye. Tout nèg ou wè k ap atake m yo, Natacha se yon chyen. K ap fè madivin a chyen. Natacha m pral kase met nan mwen talè konsa. Tande byen, m se avyon, anlè m ye. Tout nèg ou wè k ap jape m yo, se chyen yo ye. Nou pa wè byen, depi avyon ap pase anlè chyen ap jape. Ou pa wè depi machin moto ap pase, chyen ap jape. Nèg sa yo se chyen yo ye. Bon kounye a la m pral chita reponn tout chyen k ap kòmsi k ap joure Jimmy Danger, ka dis, anben, anben kisa n pran Jimmy Danger a la menm. Anben, anben kòmsi mennen an la se rete m rete konsa m mennen. M pase mizè anpil avan m mennen. E pa konsa m rete, m rete, demen la peyi a nan men m non. Tout moun se Jimmy Danger. Li t ap lèd anpil. Kounye a tout moun ki jwe moun, kounye a tout nèg ki moute la sou Instagram la, k ap fè 4 moun, 5 moun, 6, 5 moun, Jimmy Danger. Jimmy Danger blablabla, blablabla. Kounye a nou menm nou fou, n ap pede vin anmède m. Rockstar fò reponn sa wi, Rockstar fò. Non! Pa fè m sa. Natacha li menm ke m ap reponn li. M pa t ap reponn Natacha non. Men Natacha fò m ba l yon ti bagay. Fò m ba Natacha yon ti bagay. Konprann byen sa m pral di nou. Talè, ban m fè de kout woze. Sa trè enpòtan. Ok, nou bagay konsa l ye. Mennen m mennen nèt. M mèt mouri demen maten l ap di te gon towo k rele Jimmy Danger, li kraze peyi a. M mèt mouri demen maten la. M mennen m mennen nèt. Depi m kraze tou m kraze nèt. Ou mèt joure m nenpòt kote m w ap fè stil sou mwen, w ap tchipe m. M kraze w m kraze w nèt. E menm jan mennen an. Ou wè mennen an? Mennen an menm jan kraze a. Depi w mennen w mennen nèt. Depi w kraze w kraze nèt. E konsa l ye. Fanm nan te ka fè nenpòt ti kòmsi 4 5 an nan mouda l pou yon vye kraze. L ap ba w manti. Ou pa ba w repons demen wi. Pa janm ba w repons. Pa dekouraje. Depi w kraze w kraze nèt. Franco Love. Ay bon Franco a. E klè papa. Bagay konsa l ye papa. Se menm jan mennen. Depi w mennen w mennen nèt. Depi w kraze yon fanm ou kraze l nèt. Li pa ka retire kraze a. Li ka fè stil sou w, fè tripotay sou w, pale w mal. Nèg sa, m pa bezwen non, nèg sa, yon nèg lèd, m pa bezwen manti. Depi w kraze w kraze nèt. Ou mennen w mennen nèt. Pa gen okenn sa nèg pral di w. A ou te fè yon ti kout mennen. M ka pral tande. Oh, ou te fè yon ti, oh, Franco, e ou k la? Bon bagay cheri. Afè pa m, ouvè kò w kale kò w. Mèt cho. E kòmsi, nèg yo gon mès, yo, klè monchè. Depi w mennen, kòmsi yon nèg tankou Franco Love, misye mennen l mennen nèt. Nèg tankou Franco Love, misye mennen l mennen nèt. Paran sa sa. Misye mennen l mennen nèt. Ou mèt tiye l, ou mèt rayi l, misye mennen l mennen nèt. Sa son nèg pa konprann wi papa. Mennen kraze menm bagay la. Ou kraze ou kraze nèt. Fanm nan te mèt ap pale w mal nan baz, l ap rele w masisi, l ap di w tout bagay, ou vide l atè, ou vide l atè nèt. Pa gen deba sou sa menm nan zafè mennen an. Depi w mennen w mennen. Afè nèg ap vin di ah monchè tan w pase ou pa mennen ankò. Ay nan bounda yo. Slogan peyi a. Mennen mennen nèt. Mwen k gen slogan isi. Mennen mennen nèt. Pa gen jwèt nan sa. Nan afè mennen an. E nèg k ap ba w manti. Oh, pa sou anyen ankò. Bon, m mennen deja. M mennen. M gen dwa pa mennen ankò. Kounye a la, ou pral ranse a Samy. Hein? Ou pral ranse a Samy bi la nan, kòmsi k ap pase mizè nan kanaval e bòz ki tout kote a. Samy mennen, l mennen nèt wi frè. Kounye a, yon nèg ka wè Samy la, ou pa okipe Samy. Men Samy bloke peyi a. Boudjou, Samy, nèg sa yo fini wi a peyi sa papa. Kounye a Top Adlerman, nou wè Top Adlerman. Kounye a la ou pral fè stil sou Top Adlerman. Top Adlerman mennen l mennen nèt. Pa ranse a sa, pa ranse avèk sa k rele mennen an. Pa kite yon nèg mennen. Se sa pou n fè. Pa kite yon nèg mennen. Depi w mennen w mennen nèt, ou ka fini demen, pa gen pwoblèm. Mwen m la mèt fini demen la. M wè w k sa peyi a, m wè w k sa peyi a nèt nan boul figi lèzòm. Antouka n ap vanse a cho peyi a. Wi ou di, m pa gen a ou di non. Ou di mennen l mennen nèt wi. Ou, e pa sèl ou di, ou pakèt lòt nèg ki mennen. E pa sèl ou di non, pakèt lòt nèg ki mennen. Yo mennen, yo mennen nèt. Yo ka pa fè mizik ankò, l pa mache, l pa, nèg sa yo mennen, yo mennen nèt nan game nan. Fantom, Izolan, nèg sa yo mennen, yo mennen nèt. Oh, oh, sa pral di m nan la. Sa pral di m la. Sa pral di m la. Antouka, ann vanse a cho peyi a. Fè bagay kounye a tout moun, e m di nou sa, tout moun k ap joure yo, kounye a nou panse Rockstar pral reponn li, please, pa vin anmède m. Rockstar fò reponn mwen. Rockstar fò reponn pou mwen. Non. Se grenn nèg k ap mennen la. Se grenn nèg k ap mennen isi a la. San pale anpil. Oh, Wendy, ah Wendy mennen l mennen nèt. Ak Bob Kayo a. Kisa Bob Kayo fè? Nan kisa Bob Kayo mennen an? Ki mizik Bob Kayo fè timoun ap chante, tout moun ap chante? Sa k Bob Kayo a? Kounye a, pa ban gade sanm non. Pa kòmanse gade sanm non, y ap pale nou de moun, pale nou kounye a nan vi Bob Kayo. Antouka, ban m limen siga m. Kounye a la y ap pale w de moun, kounye a la, kounye a la w nan Bob Kayo. Ak Bob Kayo, yon vye fatra k ap pase krèm sou li, ap ranse nan figi moun. Antouka, n ap tounen sou dosye sa talè konsa. E pou nèg k ap pede ekri m yo, pou moun k ap pede anmède m yo. M tande gon nèg ki site non m, m pa janm. Wi, Rutshelle mennen l mennen nèt. Konsa l ye wi. Slogan peyi a wi. Mennen m mennen nèt. Baky mennen. Baky mennen l mennen nèt. Ou mèt rayi Baky l ka fini. Baky ka fini. Baky mennen l mennen nèt. Slogan peyi a. Mennen m mennen nèt. Ou mèt di m pa sou anyen ankò. Mennen m. Wi Polky wi. Polky mennen l mennen nèt. Antouka ann vanse, ann vanse, e yon ti vakabon m tande k ap site non m wi Lewa mennen l mennen nèt wi Lewa mennen, Lewa ka fini kounya ap dòmi ka moun men Lewa mennen wi frè Lewa gen dwa kounya gen defo ap mache dòmi ka moun manje kote l jwenn Lewa dòmi kote ah Tony mix mennen l mennen nèt m pa gen a Tony, Tony mennen l mennen nèt wi pa kite mele m a Tony. Sa vle di kounya la, lè m pran yon nèg k ap benyen avèk alilin, ou konn sa m di, kounya, kounya, ki jan m t ap santi nou? Kounya, kounya m pral pran yon nèg k ap benyen avèk alilin, k ap pase plat bòl sou li, kounya m pral reponn li. Nou fou wi. Kounya la, tout, tout avadra, tout valpa, ou konn sa m di w nèg a nwè pase lasigal, kounya nou panse mwen menm Jimmy Danger m pral reponn li. On nèg k ap benyen avèk alilin, k ap pase plak bòl sou li pou krèm, bon kounya la m pral nan pale avè l. Antouka n vanse, yo rele m Jimmy Danger. Slogan peyi a, m mennen, m mennen nèt. Wi Panch mennen, Panch mennen wi. Misye te degaje l nan ti bagay bege a. Wi Panch te degaje l wi, Panch mennen wi. On vye nèg k ap benyen avèk alilin, k ap pase plak bòl sou li, kounya nou panse mwen menm Jimmy Danger, m pral pèdi tan m vin reponn nèg. Poukisa la? Fè nèg popilè? Antouka ann vanse cho peyi a la. M di nou sa klè mwen. Izo vilaj de Dye m fè bif avèl. Te fè gwo bif avèk Izo Vilaj de Dye. Izo Vilaj de Dye, m fè gwo bif ak misye. E moun Izo fè rele m wi, ti wòk sa kite sa wi. Se moun wi Izo fè rele m, ti wòk sa kite sa. Epi mwen a Izo la kounye a wè n cool wi apa. Bon Izo m kanpe anfas Izo, kiyès m pral pè isi la? Jimmy Danger kanpe anfas Izo, kounye a kiyès m pral pè la? Izo rele l di m wòk sa kite sa, fè rele mande kite sa. Epi kounye a men Izo, Izo mèt cho. Antouka ann vanse, nou konnen mwen menm avè bay kiyès, kiyès pou m pè a la mwen menm? Kiyès pou m pè a? Li poko fèt. Kiyès pou m pè? Li poko fèt, m di nou sa mesye. Gen moun pap reponn. Gen moun pap reponn, men pa pè m pè moun. M pap reponn moun. M pap ba moun bèl. Mwen kap mennen. Ok, se mwen kap mennen. M fè 2 kout woze. Trè enpòtan. Antouka, n ap vanse a chou peyi a la. Ayayay mesye. Antouka, n ap vanse. Franco, ou pa ka pa jwe nan show a, ou konnen show li ye. N ap, ah, sa Topson nan? Kisa Topson fèk mache? Y ap pale w de Franco Love, epòk, e bagay tout nèg bezwen fè hit. Mizik m te renmen, men m pa t konn pale a Franco Love, men se yon mizik m te renmen anpil wi. Tout nèg bezwen fè hit. Gwo bagay an Ayiti, monchè. Epòk sa m nan peyi sa, m ap gad bagay sa, monchè. N ap pale w de moun, kon ap pale m de Topson k ap dòmi sou sofa ka moun nan New York, k ap chire sofa. Kisa Topson fè deja? Kounye a w pral di m Topson, e Topson ap mennen. Kisa Topson fè l ap mennen an? Ki mizik li fè? Kote l jwe? Antouka, ann ale, ann ale, m pa nan, ok. Bann ale, ann vanse cha peyi a. La nou prale nou pap rete. Mennen mennen nèt, eslogan peyi a. Nou fini. Mennen mennen nèt. On nèg mèt tou fini. On kòmsi mèt on nèg mèt tou pa sou anyen ankò. Ou make biznis la ou make l nèt. Oh pa ki kounye a pale m de moun kounye a nan vye Topson k ap chire sofa ka moun. Pale m de Biggy Style. Biggy Style bon bagay, rapè move, bout bagay. Mèt cho. Zanmi pa m, bay flannè. Depi nèg e flannè wi m kanpe avè yo. Biggy Style bon bagay mèt cho. Flannè serye ouvè kò w kale kò w. Vye Topson k ap dòmi ka moun. An m gen tan m pral nan Topson. Mechanste bon bagay, misye mennen tou wi, misye mennen l mennen nèt bon misye nan festival. Misye nan festival. Si Topson t ap mennen l t ap nan festival. Hein, vag lavi mennen l mennen nèt la. Nan boul figi lèzòm. Antouka, ann vanse a cho peyi a. Wè m di nèg sa klè, m mèt tiye m demen maten. Mennen m mennen nèt. M pap janm mennen m mennen nèt. M redi nou sa ankò. M mèt mouri demen maten la. Mennen m mennen nèt. Ou mèt fè sa w vle, misye pale, li di, Jimmy Danger mennen l mennen nèt. Wi Trouble Boy mennen. Trouble Boy fè zafè l. Kolonèl fè afè l tou wi. Bon, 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 mezanmi, kisa kolonèl fè m? E nèg pa m wè nan anyen non, papa, se nèg k ap regle fè ti kòb li wi. Bon, kisa kolonèl fè m? Misye pa fè m anyen, nèg ki poze wi. M pa janm wè misye non site non Jimmy Danger non, papa. Kisa kolonèl fè m? Non, misye pa fè m anyen. Misye pa janm site non m. Kolonèl ap fè pa m. Bon bagay, bon piti k ap, ki konn goumen, ki se, ki use mind li, misye fò anpil, misye ap jere tèt li. Bon bagay kolonèl, wòk sa kanpe dèyè do w. Antouka, m ale e chove ya. Ok, met granmoun sou nou. Moun pè al poko fèt. Ok. E la n ap vanse, e la n ap vanse a Kadilak mennen monchè, pa fè sa monchè. Kadilak ka abitan. Gen, kounya la men Kadilak gen foli pale anglè wi. Antouka fò l degaje l si l ap monte avyon, lè l pase imigrasyon fò l ka pale. M pa kont misye non. Se gwo bagay misye ap fè la wi. N ap ri Kadilak. Men se gwo bagay misye ap fè la wi frè. Misye ap degaje l frè. Lè l rive imigrasyon pou l ka jere tèt li. Misye konn ap pale bon anglè men li konn depi nèg la ka jere tèt li. L ap pase imigrasyon, li ka jere, li ka di kote l pral jwe, li ka òdè ti manje li. Misye ap degaje l. Non, pa fè sa. Mwen m pap trip sou sa. Misye ap degaje l, nèg la pa fèt USA, nèg la ap degaje li. A se byen. Nèg la ap mennen, ba nèg la respè. Antouka, ann vanse. Nou pa trip sou nèg k ap mennen. Depi w ap mennen, n ba w respè. Misye ap mennen, e misye ap byen degaje l. Fò misye degaje l, fò misye pale, fò misye degaje l. Fò l ka tcheke malèt li, fò l ka fè tout afè l. Misye ap degaje l a se byen. E pa trip la. Trip la enpòtan, men e pa konsa. E pa konsa n ap trip sou nèg ki ap degaje l, misye fè efò, misye ka abitan. Misye gen ti abitan, men misye ap degaje l a se byen. Misye k ap mennen la, Jimmy Danger, Kadilak, Bedjine, nou k ap mennen. E nou k ap mennen. Kadilak, Bedjine, Jimmy Danger. M pa konn kiyès ankò. M pa konnen. Antouka, n ap vanse, nou chaje dosye. E nou pa, bon, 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 men jeneral la la, bon, mande Izo pou wè, men jeneral la la. Bon, m pa pè Izo, m kanpe goumen a Izo. Men Izo la, men jeneral la la, m kanpe goumen a Izo. Izo fè rele m wi, li di kite sa wi. Bon, kounye a la m kanpe. M kanpe goumen a Izo. Izo Vilaj de Dye. Kounye a, kiyès m pral pè nan game sa la ankò? Kanpe goumen a Izo. Kounye a Izo e mèt yo. Ay pitit gason m. Kounye a la Izo e pitit gason m. Bon, sa m di w pitit gason m. Ay nou fini. Ay nou fini. Mwen, bif la fini. Bif Izo Jimmy Danger a, m kanpe bif la. Bon, misye rele tou, misye di Rockstar, bon, epi se pitit gason m ou ye, kite sa. Ah, bon, vye Rockstar peyi a, sa va. Antouka, n ap pran sa cho peyi a. E nou prale. Nan konsa, nan konsa. Ah, kiyès m pral pè la? On nèg rale telefòn ou fè live ou. Ou fè live ou. Tout nèg ka fè live yo. Tout nèg ka rale telefòn ou fè live ou. San pwoblèm. Tout nèg ka rale telefòn ou fè live ou. San pwoblèm. Men bon, sa m pral di w nèg la ou fè live ou, ou joure m, kite mele m ou joure m, kisa k ap sot sou mwen? Anyen. Antouka. Yon gran mèsi a ou menm ki rive nan fen videyo a e se te yon gran plèzi pou m te pote videyo sa pou nou. Pa bliye bay opinyon w nan espas kòmantè a, di kisa w panse, pataje videyo sa ak fanmi w, zanmi w, pou plis moun kapab wè li. Babay tout moun, m ale, n ap kwaze touswit pou yon lòt nouvo videyo sou menm chanèl la.